Bonjou, bonswa tout moun. Nou ka remake sa, m ap pale avèk yon strès. M kouche pou m dòmi, m pa ka dòmi. M pa santi m ka dòmi san m pa pale de videyo sa. De sa k ap pase jèn yo, de sa k ap pase Ayiti moman sa la. Kòman nou ye mes amours, sa k tonbe, sa k fèt. Yon gran mèsi a tout moun ki deja abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko abòne, kontinye fè sa. Ok, ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la. Mèsi ou menm ki deja abòne, pataje videyo avèk tout moun. Lè m ap gade sa k ap pase Ayiti la, sa k ap pase jèn yo. Yon jèn timoun ki apèn fin konpoze nan filo. Pou yon moun pa pè ou kidnape timoun sa, ou mande 100 000 dola. Moun nan p ap travay, li p ap fè anyen Ayiti. Kote moun nan pral jwenn 100 000 dola sa? Èske ou pa gen yon fanmi? Èske ou pa gen yon moun nan fanmi w tou ki kè w genyen pou pran timoun sa ou tiye l, ou detwi avni timoun sa, ou pa konnen kisa timoun nan te ka itil peyi an, kisa l ka devni demen. Ou pa pè, ou pa krent, malgre fanmi l negosye avèk ou, li bay, li ofri w on kòb, ou aksepte avè l, ou tiye timoun sa, ou lage l sou yon pil fatra. Ki kote peyi sa prale, nou menm dyaspora k ap viv isit Etazini, ki gen fanmi, k ap viv nenpòt peyi, Sendomeng, Brezil, Chili, nenpòt peyi ou t ap viv la, kòman w santi w lè w ap gade videyo sa? Ou menm paran ki gen pitit k ap viv Ayiti, ki gen fanmi, kòman nou santi nou? Mwen menm sensèman m kouche m pa ka dòmi. M gen yon tristès, m gen yon strès. Paske m gen de pitit nan peyi an. Lè w ap gade videyo sa pou w ap gade bèl jèn timoun sa ki blayi sou yon pil fatra. Avni peyi a ou pa konn kisa l te ka fè. Kot bagay sa pwale? A ki kouraj, a ki kè yon dyaspora ap antre Ayiti al envesti Ayiti? Lè m gade videyo sa, anfen. M pa santi m anfòm ditou, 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 ditou. Ki kè yo genyen? M ta swete otorite yo pran sa plis o serye, mete plis sekirite nan peyi a. Pou sa ka chanje, bay jèn yo yon chans pou yo itil peyi a. M santi m pa anfòm ditou, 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 ditou. Timoun, jèn timoun k ap grandi yo, pran tèt nou. Pa kite vakabon pran tèt nou pou n ap fè nenpòt bagay. Ok? Sitou, moman sa la, depi yon moun te gentan gen konnen ke w gen yon fanmi w nan peyi etranje. Waw, sa vrèman di. Timoun, pran tèt nou. Gason p ap fini. Chèche konnen ki jan de moun, lè yon moun vin sou wout nou, ki jan de moun li ye avan menm ke nou antre nan relasyon avèk moun sa. Pa fè moun konfyans 100%, sitou nan moman sa la. Imajine w, yo di w ti dam nan se kay mennaj li li ta pral, li te ale, mennaj li soule l, li fè kidnape l. Waw! Kote sa prale, kote sa ap rive? Ki kote mond lan pwale? Medam, jèn timoun yo, sitou Ayiti, nou panse yon lòt jan. Èske Etazini sa ap pase? Non. Panse yon lòt jan timoun, lavi nou ap pase twò mal. Lavi nou ap pase twò dwòl nan moman sa. Repanse bagay yo. Panse yon lòt fason. Pa kite lajan fè nou fè tenten, pa kite vakabon pran tèt nou pou nou fè nenpòt bagay. Fokis, ok, sou sa n ap fè a. Peyi a pa bon se vre. Ok. Nou gentan konnen nan ki peyi n ap viv. Nou konnen peyi Dayiti kòman li ye nan moman sa la sitou. Se bandi ki kòmande. Se lontan lè yon moun pral dòmi oubyen lè l soti li di w na wè demen si Dye vle oubyen n ap wè talè si Bondye vle. Moman sa pa gen sa. Moman sa se si bandi vle. Imajine w yon moun ap mache nan lari Ayiti kounyela, yon machin te ralanti, nanm ou soti sou ou. Ou t ap mache wè yon moun te voye je l gade w menm, ou gentan pèdi konesans. W ap mache on moto ralanti menm, ou pa konn ki kote w ta mete kò w. Kote sa prale? E w ap viv nan peyi w. Kote bagay sa yo ap rive? Kote krim sa yo ap rive? Timoun nou pran tèt nou focus. Pa kite vakabon pran tèt nou. Ok, pa kite vakabon pran tèt nou. K ap rele nou ke vin ba yo vizit, vin sesi, vin sela, avan menm ke nou antre nan relasyon avèk yon moun, chèche konnen ki jan de moun li ye. Chèche konnen, pran anpil enfòmasyon pou nou konnen ki jan de moun moun sa ye, paske lavi nou ap fini twò dwòl. M p ap pale anpil paske m vrèman santi m pa anfòm. Jis m kouche pou m dòmi, dòmi pa ka pran m. M tèlman ap panse avèk sa, m di ban m fè yon ti bout videyo pou m pale sou sa. Yon gran mèsi a tout moun k ap gade videyo sa, pataje videyo a. Ok, se yon konsèy pou tout jèn yo. Silvouplè medam, pran tèt nou. Poze tèt nou. Deyò a pa gen anyen ki pi serye. Se te yon plezi. Mèsi tout moun. Pase yon bòn nwi avèk Jezi. Bye. Mèsi chak grenn moun ki deja abòne a chanèl mwen an, ou menm ki pral abòne, yon gran mèsi. Kontinye pataje videyo m yo, kontinye abòne. Yon gran mèsi tout moun. Bye.